Ayisyen nan yon mizè isit, y ap pase mizè isit, yo pa gen sekou, pèsonn k ap ede yo, prezidan isi an bay manje, se pa Ayisyen an bay manje. Entonces, se kòman sa? Nou vle yon lidè ki pou kanpe avèk Ayisyen yo, lè Ayisyen yo gen yon pwoblèm. Isi an la gen anpil Ayisyen isi an ki vin avèk malèt yo isi an la. Dominiken ap mete yo deyò, yo pa ka peye kay, yo gen pitit, yo gen madanm, yo pa gen moun ki pou ede yo. 2 mwa peyi ouvè, fèmen. Yo pa gen okenn moun ki pou ede yo, pa gen kòb. Dominiken ap mete yo deyò, ap maltrete yo, ba yo kou, mete yo deyò. Yo jwenn yon mesaj sou telefòn yo, anbasad ap bay lajan. Anbasad ap bay lajan, y ap bay manje. Yo vin la maten an la, gen anpil Ayisyen sot lòt kote, anpil kote yo soti, yo pa gen kòb pase yo vin la. Yo gen madanm, yo gen pitit. Mwen menm prezidan an, prezidan Ayiti an, m bezwen w di yon mo avèk Ayisyen yo. M bezwen w di yon mo paske nèg anbasad sa yo la, yo pa vin itil anyen Ayisyen an. Bueno, señores. Una pregunta.